Donk, ankò yon fwa, m raple li, tout sa w wè k ap fèt la a, se Michel Martelly k ap fè l, paske Michel Martelly konnen l enplike nan asasina Jovenel Moïse, l ap fè tout sa l kapab pou ke l rete o pouvwa dirèkteman ou endirèkteman, pou ke pa janm gon veritab ankèt sou lanmò Jovenel. M ap ba w kòman sa fèt. Le PHTK a décidé de l'assassinat de Jovenel Moïse. Un certain groupe d'oligarques a financé l'opération et les États-Unis ont fermé les yeux. Ou wè tout sa k ap fèt la a, m ap mete grenn nan bouda m pou m di l, tout sa w wè k ap fèt la a, se pou pwoteje Michel Martelly. Dakò. Autre fait, m panse ou t ap kite lajistis. M panse ke ou t ap kite lajistis. Paske nou mete militans sou konpetans. M panse ou t ap kite a lajistis pou l fè travay li, Doktè Fils-Aimé. M wè w antisipe. Ban m reponn ou. Ki diferans ki genyen antre yon anketè k ap travay pou ministè de la jistis, ke l polisye, avèk yon chèchè, yon analis tankou ou menm avèk mwen menm? Se sèlman lèzouti ki diferan. Èske w konnen ke menm dans les pays les plus avancés, yon anketè de polis ka fè apèl a yon moun tankou m pou ede li demele, n'est-ce pas, écheveau de yon krim? Yo konn fè menm apèl a yon medyòm, èske w konn sa? Pou ede yo konprann yon krim. Alò, ou menm tou se yon oditè mwen, le jour même de l'assassinat de Jovenel Moïse, m prezante yon emisyon live qui a duré 2 heures, kote ke m di, voici les trois hypothèses avec lesquelles il faut travailler si l'on veut résoudre aujourd'hui le crime, enfin, l'assassinat de Jovenel Moïse. Mais ces trois hypothèses n'ont jamais été démenties. Donc, c'est écrit dans le ciel, jan l mouri a l siyen, mon ami. Donk, ke jistis ta dwe fè travay li, sa se reve an koulè. 1, nou konnen ke sa n rele ministè de la justice, se malerezman des gens ki à la solde de moun ki o pouvwa, e les intérêts sont trop gros pou ke nou menm espere ke ap gon jistis pou Jovenel an Ayiti. Jistis ap fèt vre wi, men l ap fèt ayè. Se sa k fè nou ankouraje, j'avais reçu sur ma chaîne la démarche du fils aîné de Jovenel Moïse, Joverlein Moïse, ki anboche yon kabinè o Kanada, k ap pral travay e sur le plan national haïtien e sur le plan international pou dekouvri la vérité. Non, sa k ap fèt an Ayiti a la, se de la fumisterie, se de la poudre aux yeux. Ou wè jan yo asasinen Jovenel la? Alò, menm jan m di, Jovenel mouri pou yon konplèks de koz. Ok? M pa konnen si n ap, si sa ap fè pati de konvèsasyon nou. Men wè jan yo tiye Jovenel la, yo pa t ap tiye l konsa si l te klè. Se paske se yon ti nèg tèt grenn. Wè jan yo tiye Jovenel la, yo pa t ap tiye Martelly konsa. Doktè Fils-Aimé, m sonje nan yon emisyon m t ap swiv, ou te avanse plizyè koz. Gen kesyon jeopolitik ki te rantre ladan l. M te swiv emisyon sa a. Ou konprann? Wi, byen si. Ki rezon fè, ki rezon fè yo tiye l paske l se yon ti peyizan, li sanble a ti nèg pèp oubyen m pa konnen? A wi, byen si. A wi, men fò pa bliye sa. M pale de 3 gwoup de koz. Premye gwoup de koz la, le conflit intra-PHTK. Le conflit entre le clan Lamothe et le clan Martelly. Ou sonje, Martelly te tèlman manke dega a Jovenel, sou pretèks ke se li ki te fè apèl a Jovenel. Jovenel te kòmanse ap revandike yon sètèn otonomi ke Martelly pa t janm aksepte. Il s'est rapproché du clan de Lamothe, li menm ba li, n'est-ce pas, li menm bay li, kòman w rele sa, kitans pou ke li kapab elijib aux prochaines élections. Epi Martelly aji, sa se klè, il y a pas de doute la, pa gen moun ki granmoun k ap di ke lanmò a pa eksplike lòt jan. Sa se yonn nan koz. Dezyèm bagay la, se nan mitan oligachi a, Jovenel Moïse te kòmanse ap anlve a kèk nan yo sèten avantaj, se yo k kotize. Èske w konnen ke gon kotizasyon ki te fèt nan asasina Moïse, Jovenel Moïse la? Gen de nèg ki mete lajan paske se yon operasyon ki te chè. Ban m di w yon ti bagay, Pierre Richard Guillaume. Youn nan avoka Jovenel se zanman m, moun lakay an, m p ap di plis. Èske w konnen ke premye plan ke mesye oligark yo te mete sou pye, ou konn kòman yo ta pral tiye Jovenel? Ou konnen lè Jovenel te konn deplase, misye konn lwe yon ti avyon nan men Chérif Abdallah? Nèg sa yo te prèt a pèdi valè elikoptè a pou te makiye asasina l sou fòm don aksidan. Èske ou tande sa m di w la? Ekri sa m di w la. Men enfòmasyon sa, enfòmasyon sa potko sòti. Enfòmasyon sa tardiv, li pa t sòti. Nèg yo pa sou bezwen enfòmasyon, paske si mwen menm m genyen l, paske m enterese a sijè a, ou menm, bon, c'est un peu plus dangereux que ou, paske w ap viv sur ce territoire de fou, se pa pèp la non k fou, dirijan yo k fou, men èske w konnen ke, et le pire, Jovenel était au courant. Jovenel te tèlman okouran ke si w byen gade, dans les semaines, les mois qui précèdent assassinat l la, lè l ap pral rann li an pwovens, li pa t pran ti avyon yo ankò, paske l te okouran de sa. E twazyèm bagay ki eksplike lanmò Jovenel, men se la géopolitique. M eksplike sa klèman. Le fait que Jovenel, epi m tèlman fyè pou m wè ke c'est une thèse qui a été reprise par des gens très compétents dans ce pays, je parle de Demitza, je parle de Docteur Large, ki di menm bagay la, men aprè mwen, encore une fois, paske Jovenel, précisément parce qu'il a voulu exécuter sa promesse phare d'électricité 24 sur 24, il s'est rapproché de la Turquie, il a rencontré le numéro 2 de la Russie, il a reçu les lettres de créance de la Fédération russe, et m di, quand il a reçu les lettres de créance de l'ambassadeur russe à la mi-juin, gen yon zanmi m ki pwofesè relasyon entènasyonal an Frans, se yon Afriken, il m'envoie la photo du président Jovenel vêtu de blanc recevant les lettres de créance de l'ambassadeur de la Fédération russe, il m'écrit, il vient de signer son arrêt de mort. Et moi, m reponn à mon ami, tu exagères. Deux semaines plus tard, le Jovenel assassiné, d'ailleurs, c'est lui qui m'a appris que Jovenel fut assassiné, paske ou konnen gon dekalaj entre l'Europe et moi-même. Lè m leve très tôt, donk nouvèl asasina Jovenel la te gentan randu en Europe. Il m'écrit, je te l'avais dit. I raple m foto ke l te voye ban mwen an, epi l di, je te l'avais dit. Bien sûr que, pourquoi la géopolitique explique cela? Ann nou gade yon bagay. La plupart de sa n rele mèsenè yo, yo soti ki kote? Kolonbi. Kolonbi se la cour arrière des États-Unis pou l prepare tout opération de déstabilisation k ap fèt nan zòn nan. 1. Ou remake ke swadizan Kolonbyen ke yo arete yo, moun ki veritableman patwon yo, sa vle di moun ki gen antrepriz, ki gen pignon sur rue, ki kote pignon sur rue a ye? Miami, Ozetazini. E 3, kite m di w yon bagay. Ou wè si m achte yon biyè davyon la, je suis au Canada en ce moment, m achte yon biyè davyon la pou m rann mwen an Ayiti, au moment ke m achte biyè a, m fin konfime biyè a, Département d'État konnen ke Jean Fils-Aimé ap pran avyon demen maten pou l antre an Ayiti. Alò, ann rezone, mon ami Pierre Richard Guillaume. E sa fè tou ke yon moun k ap fè yon ankèt polisye, yon moun k ap fè yon ankèt de jistis, li pa pi entelijan ke mwen menm avèk ou, se zouti l ki diferan. Men, lè w ap fè analiz, que signifie le verbe analyser, analytein an grèk? Se dekonpoze l'ensemble en ses éléments constitutifs. Maintenant, vous avez, mwen menm m konnen, depi janvye, j'étais au courant que gon plan de renversement de Jovenel. Depi janvye. M pa t konnen si ta pral gen asasina non, men ta pral gon plan de renversement. Ces Colombiens-là sont arrivés en Haïti depuis le mois de janvier. E kite m di w, mon ami, beaucoup de ces Colombiens-là sont sortis directement de prison. On leur a donné un passeport pour qu'ils puissent voyager. Alò, poze tèt ou kesyon. Si mwen menm, Jean Fils-Aimé, m pran avyon du Canada pou m rann mwen an Ayiti, Département d'État konnen, à combien plus forte raison ke 60 Kolonbyen pran avyon depi janvye, yo antre an Ayiti, yo gen zam, et cetera, epi t'es en train de me dire que l'ambassade américaine pa okouran, voyons donc. De deux, m ap ba w yon lòt ti egzanp ankò. Èske w konnen ke le complexe ki abite l'ambassade, ki abrite l'ambassade des États-Unis en Haïti, se yonn nan pi gwo o mond? Pou ki rezon? Paske se dans ce complexe que les États-Unis kontwole tout kominikasyon e se la yo kapte tou tout kominikasyon ki fèt nan zòn nan. E kite m di w, si Département d'État vle revele w le contenu de konvèsasyon ki te genyen antre Ariel Henry e Joseph Félix Badio, l ap soti l pou ou paske l genyen l. Ok zanman m. Poukisa, poukisa l pa revele l? Atan, ann nou gade Doktè Fils-Aimé, Doktè Fils-Aimé, poukisa l pa revele l? le département d'État? Ok, très bonne question. Poukisa l pa rete li? M ap reponn ou, paske Jovenel était devenu un élément encombrant. Yo fèmen zye yo sou li. Yo di, let's wait and see. M ap ba w kòman sa fèt. Le PHTK a décidé de l'assassinat de Jovenel Moïse. Un certain groupe d'oligarques a financé l'opération et les États-Unis ont fermé les yeux. Voici. Ou wè sa a, m prèt a parye kay mwen sou ipotèz sa a e sou òd sa a. M ap repete l pou ou, à des fins pédagogiques. E moun ki swadizan ap mennen ankèt ann Ayiti, yo mèt ekri sa m di w la. Le PHTK de Michel Martelly, wè m nome l, paske gen plizyè faksyon à l'intérieur de PHTK. Le PHTK de Michel Martelly a décidé de l'assassinat de Jovenel Moïse. Un groupe d'oligarques l'a financé, parce que c'est une opération qui coûte cher, et les États-Unis ont fermé les yeux sur l'opération. Ban m di w yon bagay, gade pou w wè. Ou wè gen yon nèg ki mouri swadizan de Covid nan prizon an? Nenpòt nèg ki ta va, wè sa k rive la, se yon sinyal yo voye. Nenpòt nèg ki ta va vle pale, moun yo pral pale wi, paske w konn Ayisyen ap sere yon moso manje, li p ap sere yon moso pawòl. Nenpòt nèg ki ta va vle pale, y ap mouri menm jan. W ap wè yon seri de nèg k ap pral anpwazonnen, yon seri de nèg y ap rantre nan prizon, yo tire konsa. Paske moun ki finanse bagay sa yo, moun ki kòmandite l yo, p ap vle yo rive jiska yo. Donk, y ap pral asasine tout moun ki te de simples exécutants. E se la antrave a, a chak fwa ke w wè a pral gon asasina, ou wè a pral gon anpwazònman, mande tèt ou mon ami, kiyès sa ap eseye pwoteje? Dakò. N ap pran yon lòt sijè. Nan antrevi m te genyen avèk Himmler Rébu, nou te antann nou sou yon fòmil. Ou wè le mensonge? Mansonj gon vèti. Ou konn ki vèti mansonj genyen, Pierre Richard Guillaume? Li kache verite. Donk, si m bezwen dekouvri verite, ban m fouye nan mansonj ou ban mwen an. Tout sa w wè k ap fèt la, chanjman de gouvèneman, gade yon nèg tankou Ariel. L'homme le moins libre des 14 millions d'Haïtiens, se Ariel Henry. Si gon nèg ki prizonye, se Ariel Henry. Poukisa l prizonye? Pou 2 rezon. 1, paske l t okouran yo ta pral asasinen Jovenel. Il était au courant. E de 2, yo mete l la pou jisko pwochèn eleksyon. Li konnen des choses. Piske l konnen des choses, si l kite pouvwa, yo vin wè l konnen des choses. L a pral reponn de sa l te konnen. Paske si m konnen y a pral tiye w, m pa anpeche yo tiye w, m koupab tou wi, se sa yo rele konplisite. Men anplis, moun ki mete l la yo, se egzakteman yo menm ki kòmandite krim nan, donk il est prisonnier. E w wè tout sa k ap fèt la a, m ap mete grenn nan bouda m pou m di l, tout sa w wè k ap fèt la a, se pou pwoteje Michel Martelly. Dakò. Autre fait de l'actualité, ann gade yon lòt sijè, doktè Sijè a cho wi, sa w di, Fils-Aimé. Nou pral gade, non, ou gen espesyalizasyon nan domèn sa. M pa tande w non, doktè Fils-Aimé. Gon ti pwoblèm son, son an pa sòti. Verifye son an pou nou. Wi, dakò, sa va. Èske w tande m? Kounye a m tande w la, kounye a. Donk, n ap kòmanse. Dabò, nou kòmanse pa eliminasyon. Terre des Juifs ou d'Israël, c'est de la foutaise. Sa se de moun k ap chèche yon fausse identité. Terre maudite non plus. Haïti, au contraire, se yon terre bénie. Lè m ap gade peyizaj nou, lè m ap gade faune nou, lè m ap gade flore nou, il ne fait aucun doute dans mon esprit que Haïti se yon tè ki bénie des dieux. Maintenant, tankou tout bagay ke w resevwa, si moun ki resevwa l la fè yon mauvaise gestion de li, se pa ni paske bagay la pa bon, ni paske moun ki ba ou l la pa te anime de bonne foi. Donk, lè nou genyen pwoblèm, tankou pwoblèm n ap travèse la yo, an nou gade responsab yo, yo autour de nous, tous les problèmes sont dans la nature, solisyon yo tou dans la nature, sof ke nan ka pa ayisyen, responsab de malè nou, se alafwa des complices nationaux, sa m rele les élites transnationales, sa vle di yon seri de moun ki pote non ayisyen, men ki pa gen patriyotism vre, ki pa renmen Ayiti, e fò w gade tou en dehors des frontières d'Haïti, Ayiti te toujou fè konvwatiz des grandes nations, e sa toujou egziste. Gen yon zanmi m k ap di mwen, yon ti peyi 27 kilomèt kare, li nan nenpòt domèn daktivite imèn, w ap jwenn yon Ayisyen ki briye ladan l. Donk, sa a gen quelque chose à nous enseigner. Si nan tout sektè daktivite imèn, gon resòtisan Dayiti k ap briye ladan l, ke y ap arache yo pou ede yo fè devlòpman lòt kote, il suffit pour nous maintenant de mete tèt an nou ansanm pou nou devlope ce paradis que les dieux bay nou. Donk, pa ditou. Lè yon moun di Ayiti se yon tè ki modi oubyen se yon pèp ki modi, se oubyen li pa konprann istwa, li pa konprann istwa, oubyen se yon moun k ap repete sa lòt moun ap di, pa ditou. Ayiti pou mwen menm, e m panse m plase pou m di li, m vwayaje anpil, se yonn nan pi bèl kote k gen sou latè. Dakò, e doktè Jean Fils-Aimé, e m pa konnen gen de istoryen m konn resevwa nan blokis, yo toujou fè eta de yon movèz istwa e ke yo ba nou de istwa nou. W ap gade, pa egzanp, liv yo, se de bagay ki erone, gon bann enfòmasyon erone yo ap ba nou de nos ancêtres, de Dessalines, de Toussaint, etsetera, etsetera, de koulè drapo nou. Èske w ka di nou quelle est la vraie histoire d'Haïti, selon ou menm? Bon, evidaman, la vraie histoire d'Haïti, elle est à faire. Se de moun tankou ou menm, de moun tankou mwen menm, ki t al lekòl e ki jodi a konsyan ke an Oksidan, menm jan Napoléon Bonaparte di, l'histoire c'est un ensemble de mensonges sur lesquels on est d'accord, se sa Napoléon Bonaparte di, li t ap reflechi sou kòman moun fè istwa, n'est-ce pas, an Oksidan. E m panse ke efektivman, gon pakèt bagay ke yo bay manti ladan li. Pa egzanp, la semaine dernière, nou t ap komemore 18 novanm. Pou mwen menm kòm istoryen, se la bataille la plus importante de l'histoire. La bataille la plus importante de l'histoire, il ne fait pas de doute. Ann nou gade kèk ti bagay. Pou nou te rezoud pwoblèm ki te poze nan Premyè Gè mondyal, les Européens ont mis 4 ans, de 1914 à 1918. Pou te rezoud pwoblèm de guerre de 7 ans, ki se yon gè ki enpòtan, paske c'est au terme de guerre de 7 ans que la France fut balayée de l'Amérique du Nord. Ça a duré 7 ans, soit de 1756 à 1763. Pwoblèm ke Dezyèm Gè mondyal te poze entre les Alliés et mesye nazi yo, on a mis 9 ans pou n rezoud li, soit de 1936 à 1945. Mentnan, m a pral montre ou, Pierre Richard Guillaume, ki kantite anje ki te genyen dans la bataille de Vertières. La bataille de Vertières, se te yon gè rasyal, hein. Se te yon gè rasyal. Se te yon gè kote ke Napoléon, par l'entremise de Rochambeau, ta pral eseye sa ke nazi yo pral kopye, sètadi leradikasyon de tout nwa ki gen plis ke 9 an a Sendomeng. Donk, se yon gè rasyal. Napoléon écrit à Bonaparte, li di, Il ne faut pas qu'il reste à Saint-Domingue aucun noir âgé de plus de 9 ans. Donk, se yon gè rasyal. Se de Ewopeyen, se de blan k ap elimine moun ki gen menm koulè avèk mwen. Se osi yon gè ki gen yon anje ekonomik, se klè, paske Sendomeng, c'est la plus riche de toutes les colonies, pas seulement des colonies françaises, de toutes les colonies. Se sa k fè e Lalmay konvwate Sendomeng, e Lèzanglè konvwate Sendomeng, e Lèzespanyòl konvwate Sendomeng. Èske w konnen ke si Etazini pa t gentan okipe nou an 1915, se Lalmay ki ta pral okipe nou. Tout dispozisyon te gentan pran pa Lèzalman pou yo te okipe nou. Donk, si yon moun ap di ke Ayiti se yon tè modi, poukisa tout les grandes puissances du monde toujou bezwen al kontwole Ayiti? Gon bagay ki genyen ke nou pa konnen. An nou kontinye gade lòt anje ki genyen nan la bataille de Vertières. Donk nou di, se yon batay rasyal, se yon batay, nèspa, ekonomik, men se yon batay osi ki gen des enjeux idéologiques. Quels sont les enjeux idéologiques? Toute l'idéologie de l'Occident reposait sur le principe que gen plizyè ras parmi les humains, gen ras ki siperyè, se les blancs, gen ras ki nan mitan, se les jaunes, les asiatiques, e gon lòt ras ki pa fin imen nèt paske o twa ka li se zannimo, se mwen menm avèk ou. Donk, se yon batay ideyolojik. Èske Moun sa yo ke yo konsidere kòm enferyè la, ki pa fè les grandes écoles militaires en Europe, èske y a pral an mezi de ranvèse tout prejije pou bat yon ame ki fòme de moun ki pran tèt yo pou siperyè? An nou kontinye gade wi. Batay k ap fèt la a tou, se yon batay ki gon anje de self-government, ou de governance. Ou te pale o debi de emisyon an, ou te mande, èske malè nou k rive nou la yo, èske l pa rive paske nou enkapab de dirije tèt nou? M di w non. Ebyen, avantyè, te genyen osi pou anje, èske vanipye sa yo, esklav sa yo, ap an mezi de mete sou pye quelque chose d'inédit, à savoir yon nasyon k ap pral fè lanvi du monde. Kounye a, ban m poze yon ti kesyon. M konnen se ou menm ki poze kesyon, Pierre Richard Guillaume. Sonje m di w, sa a pri katran aux Européens pou yo rezoud pwoblèm gè mondyal. Premyè gè mondyal. Ça leur a pris 9 ans pou rezoud pwoblèm de la Deuxième Guerre mondiale. Ça leur a pris 7 ans, comme de fait, pou rezoud pwoblèm de la guerre de 7 ans. Si m mande w konbyen tan la bataille de Vertières dire, kisa w ap reponn mwen? Non, m ta ka di w la bataille de Vertières, se gon bann batay presedant ki lye a batay de Vertières. Non, non, m ap di w la bataille de Vertières qui est la dernière après l'indépendance, konbyen tan li dire? Se pa une journée, m pa konnen, non? Se sa yo. 11 heures. 11 heures, Presque une journée. Wi, se sa. 11 heures. 11 heures. Imajine de moun ki pa fè lekòl militè, de moun ke yo konsidere kòm enferyè, de moun ki depann de zam ewopeyen ke l vòlè pou l al goumen. Twa ka nèg k ap goumen yo pye atè, yo pa t gen soulye, yo pa gen anyen, yo pa gen inifòm, y ap mache an ranyon e an 11 heures, on a changé la face du monde. Nou pwouve ke se pa vre ke les armées européennes sont invincibles. Nou pwouve ke ce n'est pas vrai que les Noirs sont inférieurs aux Blancs. Nou pwouve ke nou gen kapasite dotogouvènans paske dezòmè nou di n ap travay pou tèt nou, nou p ap travay pou Ewopeyen ankò. La bataille de Vertières, mon ami, a débuté à 4 heures du matin et à 3 heures de l'après-midi, soit exactement 11 heures, Rochambeau te gentan leve drapo blan, l kapitile. Se sa k ayisyen. E istwa sa a, yo pa ansenye nou ni. An 11 è, èske w janm tande yon batay ki osi enpòtan? E kite m di w, Napoléon Bonaparte fait le plus grand investissement de sa vie dans l'expédition Leclerc. D'ailleurs, si Napoléon a pral oblije vann la Louisiane Ozetazini, se paske li pèdi twòp lajan dan lekspedisyon Leclerc, kote ke zansèt nou yo, Dessalines, n'est-ce pas, Capois La Mort et les autres, ils ont foutu une raclée aux Français, tout ça s'est réglé en 11 heures. Imajine w, mon ami, e se sa wi ki fyète ayisyèn nan. Rochambeau, c'est un homme aguerri, yon mechan. Se yon nèg ki tèlman raciste, qui fait venir 600 bulldog de Cuba, des chiens ki drese pou depi w gen po nwa l ap manje w. Ensidaman, si w bezwen konprann poukisa Ayisyen pa janm alèz ak chen, se la sa soti. Ou mèt tande yon Ayisyen, a monchè mwen m pa annafè ak chen. Chen an l ap kite l nan lakou. Pa egzanp, lè w viv aletranje, ou reyalize ke Kebekwa, pa egzanp, gon rapò viseral avèk chyen. Chyen an fè pati de fanmi. Men Ayisyen, li di w, a, mwen m pa nan afè ak chyen. Se kote Rochambeau sa soti, paske Rochambeau fè veni 600 bouldòg ki drese pou manje vyann nou. Ou wè ke Nazi yo te aplike sa n rele la chambre à gaz pou te tiye 6 milyon jwif, se sou nou an premye wi yo eseye sa. Youn nan metòd ke Rochambeau te konn fè, li pran kèk nan nou, zansèt nou yo, li fout yo nan kal bato, epi lage gaz nan kal bato, epi kèlke tan yo mouri. Vwala tout bagay ki an jeu, mon ami. Epi an 11 è, de 4 heures du matin à 3 heures de l'après-midi, Napoléon mande padon. E sa k pi bèl la, e yo pa ansenye nou sa, se lòske nan armistis ke Dessalines siyen avèk Rochambeau, li di Rochambeau nan 10 jou fout ou deyò. Èske w imajine depi 1503, Lewòp ap voye nèg nwè yo kaptif soti depi Afrik voye yo Sendomeng, Lafrans avèk Lèspay goumen pou bout tè sa k pa t janm pou yo. Anpi zansèt mwen menm avèk ou, nou fin kraze dèyè Wochanbo anpi 10 jou pli ta nou di fout ou deyò. Anpi pou w gade Wochanbo k ap repati avèk lame li, avèk tout batanklan li paske Desalin di tè sa a se pou nwa l ye, fò l dirije par des noirs pour le bien-être du noir. E lè Desalin di par des noirs et pour le bien-être du noir, se pa yon pwopo rasis non. Le noir nan tèt Desalin, se nenpòt moun ki mete pye l ann Ayiti. Depi w mete pye w ann Ayiti, ou sipoze aksepte, enteryorize les valeurs dessaliniennes ou konsidere kòm nwa. Dakò. Doktè Fils-Aimé, tè sa a, tè sa a Desalin t ap pale a. Dakò. Tè sa a Desalin t ap pale a, e se lil lan, lil Ispanyola, se Sendomeng. Se tout, byen si, se tout. Men jodi a, m pa konnen, nou pèdi yon pati oubyen èske, m pa konnen, selon listwa. M byen kontan kesyon an. Si w byen gade, lil la l fòme yon sèl menm jan w di. Pou dè kesyon de sekirite, oken chèf deta pami lè premye chèf deta ke l rele Toussaint Louverture ki te gouvènè de lil, li te anekse la pati oryantal de lil, li di kesyon de sekirite nou, si nou kite pati oryantal la, sa n rele jodi a Repiblik Dominikèn, san n pa kontwole l tou, se pa la lènmi nou ap pase. Efektivman, lorsque Leclerc est arrivé dans l'expédition Leclerc, ki kote l rive? Se à l'est, justement. Dessalines, lè nou fin fè endepandans, Dessalines mache pran de pati lil la tou. Ki sa k fè bagay sa a pa abouti? Se paske pandan l lòt bò a, yo vin di l men blan franse debake dans l'ouest. Bon, pati lwès la pi enpòtan, l retounen. E menm jan w konnen, ebyen, Moun ki t ap viv an Repiblik Dominikèn yo menm te fè apèl aux Haïtiens, en la personne de Boyer, pou vin ede yo, nèspa, mete esklavajis deyò, jere endepandans yo, e pli ta, nèspa, konsève endepandans. Donk, mentnan, nou pa kapab fè listwa. Jodi a, vous avez sur l'île deux États différents. M p ap fè anakwonism pou m di, ekoute, fò n ta va mache pran lòt pati lil la. Le bout de terre que Dessalines t ap pale de li a, à l'évidence, il s'agissait de toute l'île indivisible, menm jan Dessalines di dans sa première constitution de 1805. Kòman w rive konbine ansanm de konesans ke w genyen, paske m wè se yon somite ou ye, yon somite entèlektyèl, ou se auteur de plusieurs ouvrages, ou se vodoulòg, ou se, anfèt, m wè ou gen yon bann papye, ou se, anfèt, kisa m ta ka di la, konsiltan senior an management interculturel, etsetera, etsetera. Kòman w rive konbine sòm de konesans sa yo? Kiyès ou plis privilejye? Ofèt, m pa janm poze tèt anm kesyon an. Sa depan, ofèt, depi m piti, m toujou kirye. Moun ki konnen m, ki t al lekòl avèk mwen, konnen ke m te plis gen difikilte chwazi yon bagay ke le kontrè. Donk, m renmen liv, m gen yon bibliyotèk pèsonèl de plis de 10 000 liv. M renmen lekòl, m renmen savwa. Epi sa fini pa bay sa w rele eridisyon an. Ofèt, m se yon moun ki kirye, ki pa janm satisfè de sa m konnen, paske m reyalize ke sa m pa konnen toujou pi plis ke sa m konnen. E se sa k fè ke nan nenpòt bagay m ap fè, se sa k fè m renmen koute w, pa egzanp, m ap pral priyorize yon emisyon ki aprann mwen yon bagay. Si m ap gade yon film, m ap pral priyorize yon film ki aprann mwen yon bagay. Si m nan yon konvèsasyon a de avèk ou, fè m konfyans, o tèm de konvèsasyon an, m aprann yon pakèt bagay nan sa ou di m. Ebyen, avèk le tan, pa bliye, konesans se yon bagay ki kimilyatif, avèk le tan, li vin fè ke chak jou m leve, m mwen sòt ke yè. Se konsa m ta di li. Donk, kisa m priyorize? M panse ke nan tout bagay m ap fè, je pose toujours une grille historique. M toujou renmen gade nenpòt bagay à la lumière de l'histoire. Se sa k fè, pa egzanp, m ap rejte pretansyon krisyanism ki sèlman genyen 2000 ans d'histoire dans une humanité ki genyen kwa 3.1 millions d'années, epi pou l di ekoute se yo k revelasyon, c'est de la foutaise. Sa siyifi ke krisyanism reprezante kwa? Moins de 5 pour cent dans la ligne du temps des humains, epi pou l di se yo k revelasyon. E nan nenpòt bagay m ap fè osi, sa se klè, sa vient de mes convictions vaudouesques, nan nenpòt bagay tou, m pa krache sur la dimension mystique. M panse ke sa a été une erreur de sa yo rele les philosophes du XVIIIe siècle, ki rele tèt yo les Lumières, de kwè ke mistik avèk syans opoze. Non. M panse ke la mystique, c'est une science que la science n'a pas encore découverte. Donk, se sa k fè ke m li otan sou mistik ke sou sa n rele science dure. Paske, e se sa k fè m vodoulòg, se sa k fè m gen des convictions vodou, se sa k fè m vodouvi, pou m reprann ekspresyon mon très bon ami Bilolo Kongo. M panse ke Spiritualité nèg la, vodou a, c'est une science. Se yon syans ke oksidantal la poko gen outi pou l fin konprann, se sa k fè l rele l sipèstisyon. Donk, ou wè, nan nenpòt bagay m ap fè, m ap priyorize listwa, men piske m konnen lavi tou se yon pakèt mistè, m ap pral wè kòman nan mistik yo ka eksplike sa. Il y a toujours un petit peu de lecture mystique nan tout sa m ap fè. Epi m alèz avèk sa, m heureux, hein, bien sûr. Dakò. M pral poze w dènyè kesyon paske w te mande m pou m libere w avan lè paske w gen d'autres chats à fouetter. E kòman yo wè w o Kanada? Èske yo konsidere w kòm yon Ayisyen otantik, yon Ayisyen a part entière? Paske mwen gen yon tandans an Ayiti la, depi moun nan se yon entèlektyèl ki aletranje, yo konsidere l kòm yon pa, yo pa wè l kòm yon Ayisyen. Alò ke resous sa yo nou bezwen nan, wi, nou bezwen resous sa yo nan sa m ta rele nan demach ki vize a rekonstwi Dayiti. Nou bezwen resous sa yo. Di m non, e, di m kòman w ye, w se yon Ayisyen otantik, a part entière. Wi, li evidan. Konprann ke sa n rele idantite jodi a, ou te di li, se yon idantite pliryèl. M rele sa yon idantite aditiv, nan sans ke nou adisyone. M se yon Ayisyen, sa se klè. Sa se klè, lè m reve, se an kreyòl m reve, mèt la. M fyè de sa, menm si m gen 32, 33 zan deyò a, m se Ayisyen. E bizarman, se kriz ki gen an Ayiti ki fè m vin pi fyè ke m Ayisyen. Se dwòl, hein? Pandan lontan, m sonje lè m fin fè filo epi m ap pati, m panse ke m ap pati pou m pa janm tounen. Epi se lè divès kriz ke Ayiti konfwonte a yo, epi chak tan m vwayaje, m di, mezanmi, m pa ka pitit Louis Joseph Janvier, pitit Anténor Firmin, pitit Christophe Henry, pitit Dessalines, pitit Kapwa Lamò, pou ti defi sa yo la. Epi chak kote m ale, m di, men kisa Ayisyen pa ka fè la? Donk, m fier d'être Haïtien, epi nenpòt moun ki konnen m, y ap di, ah, misye se Ayisyen, sa se klè, y a pas de doute. Mentnan, men sonje ke idantite se yon bagay aditiv.